Aksyon Jezi pale pou li, mirak l ap fè yo pale pou li. Yo konnen tout mache sou dlo yo, yo konnen miltiplikasyon pen yo, yo konnen tou sa Jezi fè. Aprè tanpèt la nan Matye 8, yo konnen tout bagay sa yo, yo konnen, yo konnen tout sa l fè, mache sou dlo, geri malad, fè avèg wè, yo konn tout bagay sa yo. Yo di yo rekonèt Jezi. Paske wa li anonse, mè byeneme, nan tout peyi a. E se sa pawòl la di w nan vèsè 35 lan. Moun peyi a rekonèt Jezi. Tande byen wi, yo voye nouvèl la nan tout rejyon an. Lè yo voye nouvèl la nan tout rejyon an, youn di lòt. Paske, ou konn, kreyòl la di w, bri kouri, nouvèl gaye. Nouvèl la gaye ke Jezi nan zòn nan. E piske nouvèl la gaye ke Jezi nan zòn nan, e yo konnen depi Jezi la, mirak fèt. Depi Jezi la, mirak la tou. Lapè Bondye avè w. Depi Jezi la, mirak la tou. Donk, kisa yo fè? Nouvèl la kouri, tout moun konnen kiyès ki Jezi. Youn di lòt, Labib di w, tande sa pawòl la di la, yo mennen tout malad yo ba li. Alelouya. Yo mennen tout malad yo ba li. Byeneme, yo konnen kiyès ki Jezi, yo rekonèt li, e yo voye nouvèl la, di ke Jezi nan zòn nan, sa vle di ke yo voye de mesaje, yo voye moun al pote mesaj la ale. Paske, èske w ka rekonèt Jezi epi pou pa anonse l a yon lòt moun? Lapè Bondye avè w. Èske w ka fin fè konesans a Jezi? Ou moun fin rekonèt Jezi, li fin fè konesans a Jezi. Li aksepte Jezi kòm Senyè e Sovè pèsonèl li, epi vwala ke moun sa a, li pa anonse Jezi ba yon lòt moun. Ou pa ka konn Jezi epi pou pa anonse l ba yon lòt moun. Ou pa ka fin fè konesans a Jezi pou pa pataje l, pou pa fè yon lòt moun konnen Jezi sa a. Paske fè konèt Jezi, mè byeneme, fè konnen Jezi, se yon dezi ke chak moun, ke chak kretyen genyen, se yon dezi natirèl kay kwayan an. Pou pale de Jezi a lòt yo, pou pataje Kris a lòt moun ki pa konnen l, pou fè tout moun konnen kiyès ki Jezikri a, kisa Jezikri a fè, ki moun Jezikri a ye. Jodi a, m pa ka gen Kris nan lavi m kòm sovè pèsonèl mwen, kòm zanmi m, kòm wa lavi m, epi pou m pa pataje l, pou m kenbe Jezi sa a pou kont mwen, pou m pa fè yon lòt moun goute nan Jezi sa a. Jodi a, mè byeneme, se sa pawòl la di w la. Yo voye, moun peyi a rekonèt Jezi, yo voye nouvèl la nan tout rejyon an. E kisa yo fè? Lòske nouvèl la rive nan zòrèy abitan yo, ebyen, tout moun ki te malad, youn di lòt. Tout moun ki te malad, yo kòmanse pa ranmase tout malad yo. Epi yo mennen tout malad yo bay Jezi. Yo pa sèlman anonse Jezi nan zòn nan. Yo pa sèlman di, men wa a nan zòn nan. Yo pa sèlman di, men mèt la nan zòn nan. Men yo konnen kisa mèt la ka fè. Men yo pote bay mèt la sa ke mèt la bezwen an. Yo pa sèlman anonse Jezi. Yo pote chay yo ba li tou. Paske se li ki ka bay repo. Lapè Bondye avè w. Alelouya. Matye 9, vèsè 2, li di w, Et voici, on lui amena un paralytique couché sur un lit. Jésus, voyant leur foi, dit au paralytique, Prends courage, mon enfant, tes péchés sont pardonnés. Jezi wè fwa moun yo. E lòske li wè fwa yo, e Labib di w o vèsè 36, li di w, yo di Jezi, tanpri souple, kite malad yo Manyen bò rad ou ase. Jezi pa bezwen fè anyen. Yo pa mande Jezi pou l fè anyen pou moun yo. Alelouya! Gadon Jezi. Mèsi Senyè. Yo di Jezi, souple, tanpri souple, kite yo manyen, kite yo manyen rad la ase. Ou pa bezwen fè anyen. Kite yo manyen rad la ase. Jezi wè fwa yo. Labib di w, tout moun malad ki te manyen rad li te geri. Alelouya. Pa bliye sa Jezi di, te di paralitik la, tes péchés sont pardonnés. Li te di paralitik la, tes péchés sont pardonnés. Yo te mennen yon paralitik kouche sou yon, sou, sou, sou yon sivyè ba li. E Labib di w, voyant leur foi, epi l di paralitik la, prends courage, mon enfant, tes péchés sont pardonnés. Y ap chèche pwovoke yon kontak ant Kris e pechè. Ka mè byeneme, peche li responsab maladi. Lòske w an kontak avèk Jezi, ebyen, ou prè pou resevwa padon sa a. Ou prè pou resevwa l dan la mezi ou ou louvri pòt kè w, ou aji fwa sa a. Matye 14, 36 sa di w, alelouya, ils le prièrent de leur permettre seulement de toucher le bord de son vêtement, et tous ceux qui le touchèrent furent guéris. Gerizon, Jezi fè sa de divès fason. Jezi touche moun, moun geri. Moun touche Jezi, moun geri. Yo pa an kontak ditou ak Jezi, yo jwenn gerizon. Alelouya. M pa konn si pèp Bondye avè m non la. Jezi geri mè byeneme divès fason. Ou pa bezwen konekte non mè byeneme. Kèlkeswa kote w ye a wi w ap jwenn gerizon an. Ka Jezi touche, moun touche Jezi, e moun pa an kontak ditou ak Jezi, yo jwenn gerizon. Men jodi a, Jezi pa sou tè a.